Tande. Non, se pou m montre w nivo alezite. Ban m di w yon ti bagay. Èske w konnen ke mwen m se yonn nan moun ki pran feeling lè mwen menm ansanm avèk yon moun pou nou alèz? M pa nwi kòmsi yon fanm ap pase la m di w cheri gade yon fanm ki gon bèl mouda. Fanm sa gon bèl mouda wi. M alèz a mennaj mwen nan nivo sa. Men Mavel Mack èske w konnen gen ou wè sa w di a la ban m di w sa. Èske w konnen majorite fanm. Ou pa ka avè m. Depi w nan èske w konnen ou pa ka avè m. Enben, enben fò m di w byen Mavel Mike, l ap difisil, l ap difisil pou gon fanm pou fè vou demen. Se pa vre. Ban m eksplike w, Mavel Mike, ban m eksplike w, ban m di w yon bagay Mavel Mike. Gen anpil fanm, le fè ke w avèk fi a, bon dayè gen fi sèlman w avè l, Majorite fi. Ou avèl sèlman, ou pa menm di anyen non, ou just yon fanm men gwosè moudal kap pase la. Depi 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 moun nan te sispèk ou avèl wap gadel ou wap gade fanm nan yon fason, li gintan li li gintan li gintan pou li menm gon enpòtans ke w pa ba li. So, kounya la si w al dil, si w al dil konsa, gad jan yon fanm anfòm, bon nòmalman m avèl Mike fòm di w byen. On nèg ki gon respè pou madanm ou, m pa bezwen konn ka sa pa wè la, pa mete alèz ladann. Si w gen respè pou madanm ou, pou mennaj ou, li pa ka avè w pou ap felisite yon lòt fanm. Bon, medam menm lè yon lòt fanm ta bèl, ou wè yon fanm la gwo mouda bagay sa, ou pa kab di gon respè fò w gen pou la pa gen alèzte ladann. Sa se pa respè li ye Don. Non, li son mank de respè. An reyalite fò, se depi, ban m di w, kote pa kote w ale a, se pa sa l ye ditou. M pral di w yon ti bagay. Moun, depi w ap viv, ou gen pwoblèm avèk maskilinite w, ou p ap dakò yo felisite yon lòt gason. Si ou gen pwoblèm avèk femininite w, ou ap gen pwoblèm lè yo felisite yon lòt fanm. Se pa fanm nan yo felisite. Mwen di w, mwen alèz ansanm avè w, mwen nan machin menm jan an tou, m repete w sa klè. M p ap fè diskisyon avè w, men l pa nòmal. Tande m, tande m, tande m, ban m di w yon ti bagay. Li pa nòmal, brother. Ou ka konprann li pa nòmal. Sa pral depann de nivo jalouzi w gen. La wè la, li pa gen kesyon de ni yon nèg ki jalouz anpil, yon nèg ki jalou anpil, ni yon nèg ki pa jalou anpil. Ou pa ka madanm ou pou ap pou ap felisite yon lòt fanm k ap pase. Sa, gade. M pa felisite lòt fanm nan, Don. Whatever, menm si w pa felisite l, men lè w di konsa, lè w di konsa gad madanm, swa avèk madanm ou dimwens mennaj ou, epi yon lòt fi pase men gwosè dèyè w, epi ou di madanm ou Bon, èske, èske, bon, m pral di w yon ti bagay. Èske w konnen ke, ban m di w yon ti bagay. Moun mwen fè plis eksperyans ansanm avèk, kòmsi m te ansanm avèk li nan nivo, kòmsi pou n te viv konsa, se èks mennaj mwen. Li konn, m konn ap kondwi. Nou te fè, nou te pale de bagay sa nan show ankò, nou p ap retounen sou li. Non, non, tann, tann, tann. Li konn ap di, woy, cheri, ou, e, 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 ou, ou, mon demwazèl la, li gon bèl dèyè, ou rate l. Se yon bagay, m gon, m gen, m gon zanmi m, m gen frè m ki se Yves, Yves konsa avèk madanm ni, yo trè cool. Yo marye, yo gen 3 timoun. Misye pa janm twonpe madanm ni. Li pa janm twonpe madanm ni. Sa vle di, mwen, non, m ap pale w de yon nivo alezite ki genyen antre de moun. Kounye a w ap fè avoka du diable. Antouka. Non, m p ap fè avoka du diable. Mwen jis ap di ke. Ann tounen nan sijè a. Non, n ap tounen nan sijè a. Se pou montre w ke kòmsi gon nivo ou ka alèz ansanm avèk yon moun. E, e mwen menm, m gen lespri ki ouvri nan nivo sa. M pa nwi pou yon yon fanm parèt la pou di ma chérie, m te yon bèl ti gason jodi a, m pa nwi ansanm avèk li. Mwen menm, wè madanm mwen, ban m di w ti pawòl, madanm mwen konnen m se yon moun ki renmen fanm anfòm, fanm gwo mouda ki renmen fanm anfòm. Li konnen sa. Si m avè l yon kote epi l wè yon fi, depi l konn, depi l wè yon fi ap pase bò kote nou, Li tou gitan nan panse l imajine m ap m ap m ap renmen wè fanm sa m wè a. Men pou respè ke m gen pou li m pa ka di l gade yon fanm gwo mouda. Kasi menm lè l te nan tèt mwen m renmen wè sa m wè a vre. Men gon s on respè s on respè s on respè l ye. S on respè wi. Bon, m pral di w yon ti bagay. Èske w konnen gen de lè gen de lè mwen menm ansanm avèk demwazèl sa nou te konn ap fè tripotay, mwen avè l, nou, m pral moutre w. Gen de mouda l wè l di, hum, cheri, mouda sa gwo vre men sa pa bon non, sa son fo. Nou konn ap analize yo. Sa vle di ke yonn nan bagay ki genyen se ke m konn di sa reyèl. Li gen dwa yon moun tou li di, ah, misye wo. M di wi, misye gon bèl wotè. Si m te gen wotè misye, m te tiye moun frèt. Nou son, nou gen yon bagay lakay nou. Sa vle di mwen m te devlope sa ansanm avèk. Bon, wa ou te devlope sa ansanm avèk. Kote l? Non, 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 se pa rezon sa yo k fè nou kite. M pa bezwen konn ki, men, ok. Lesansyèl nou pa ansanm ankò. Nou pa ansanm ankò. Enben ok, nou pa ansanm ankò, sa, nou pa ansanm ankò. Bon, antouka, brèf. Non, mwen menm, epi se yon ka degzanp m ap ba ou. Enben ok. Sa vle di ke se pou m montre w ke nan ki nivo mwen menm m gen lespri ouvè. M pa di yon moun pou w gen lespri ouvè konsa. Men plis ou alèz ansanm avèk yon moun ke w renmen, se plis nou vin parèt konekte. Non, men m dakò avè w, men ban m di w. Donk, ou pa ka di yon moun pou l pa alèz ansanm avèk mennaj li nan nivo sa. Non, bon. Sa pral depann de ki moun. E m gen plizyè, plizyè, plizyè moun mwen wè ki ansanm, ki gen yon koneksyon konsa, yo de a yonn toujou rete renmen lòt, yonn pa janm fè lòt anyen. Sa vle di ke sa pral depann de nan ki nivo yo menm yonn konn lòt, yonn konprann lòt. Sa konte. Men sa pral depann de tou, de yon lòt moun gen dwa pa aksepte l, sa pral depann de ki nan ki nivo moun nan li jalou oubyen l yon bagay kèlkonk. Mwen se pa jalou m pa jalou. Enben se la m pral di w la wi. Paske men sa k pase. Sa, li pa gen anyen pou l wè avèk jalou, nou chak wè bagay yo diferamman. Se sa pou l ye sèlman. Men li pa gen kesyon sa jalou plis ke entèl, se paske w jalou k fè w pa dakò l. M avè l Mike, se menm jan tou. M pa di w m pa dakò l non. Se, non men se menm jan tou m avè l Mike, gen bagay ke w ap renmen an men menm pou manje. Gen de bagay w ap renmen, m p ap renmen. Wisly Etienne frè m, ansyen kondisip mwen, respè. Kounya la, kounya la tou, gen bagay, gen, m avè l Mike, gen, chak moun gen abitid yo. Gen bagay yon moun fè w la, gen bagay moun fè w la, ou p ap renmen. Poutan moun nan, yon moun gen dwa fè m depi m pa just rete sou li. Se nou, se konpòtman, chak moun diferan. So sa vle di, sa vle di, lè w avèk yon moun fò w chache konn kiyès. Exactement Loulou, Loulou, exactement Loulou. Fò w chache konn ki. M pa fin wè kòmantè a but m konprann li. Bon mwen, ou espri ouvè a nan sans sa pral depan de apresyasyon e konpreyansyon chak moun e kòman yo wè l. Klè. Non, enben se sa m di w, donk li pa, li. Men se sa m di w tou, se sa m repete w, m di w mwen menm mwen gen nivo konpreyansyon pou m konprann sa paske premye bagay m met nan tèt mwen, Si moun nan ta fè tèl bagay, li pa t ap di m sa. Mwen, si m ta fè l tou, m pa t ap di l sa. Sa se premye bagay refleksyon ke m fè. Dezyèm refleksyon ke m fè, Non, èske w konnen gen moun, èske w konnen gen moun lè l ap pral fè yon bagay li pral di w sa? Ou pa, fò w pa inyore sa tou. Padon? Gen moun menm si l pral fè l, l ap di w l ap fè l. Bon, mwen m prefere sa. Moun te pi renmen, yonn nan fi ke m te pi renmen nan vi m, Se te yonn nan fi m te konnen l te gen mennaj mwen m te damou. Enben ok. Frè m BX ka di w sa, m gen lòt grann sè m ki Mexique aktyèlman ki ka repete sa. Mwen m ap mande w kote yo ankò. Woohoo. Nou gon rezon k fè nou kite men se pa sa. Enben ok m avè l Mak that's it ann kite sa la ann tounen kote n te ye a.